Zanmi alawonnbadè, byenvini sou Radio Love TV. Pandan ke n ap di w ke nou kontan retwouve ou ankò, n ap envite ou, si w poko fè sa deja, pou kapab abòne a chanèl la, bay nou yon like, pataje epi kòmante. Jodi a nou vin montre ou kijan ou kapab rive sipòte yon bagay ke ou pa ta menm renmen san ke ou pa rive rann kont de sa. Ebyen, jan ke nou diw la, gen anpil moun sou Facebook ki ap sipòte kominote GLBT a san ke yo pa rann kont de sa, e si yo te konnen, yo pa tap janm fè yon bagay konsa. Nou pral montre ou kijan sa rive fèt. Avan menm ke nou montre ou ki fason moun sa yo rive fè bagay sa a, an nou fè yon ti pale de kisa ki kominote sa. Kominote LGBT a, li te pran nesans nan lane 1980 sou non GB. 10 zan pita, li ta pral chanje an LGBT, ki vle di nan lane 1990. Sig sa vle di L la pou lesbyèn, G a pou gay, ke nou menm nou di masisi nan langaj pa nou an, B a biseksyèl, epi T a pou transjan. Nòmalman, moun sa yo, yon fason pou yo kapab fè parèt tèt yo, yo chwazi pou yo kapab fete oubyen pran lari dat ki 28 jen chak ane. Nan ane 2016, nan peyi Dayiti, yo te genyen yon mach ki te avòte. Nan septanm 2016, ann Ayiti, yo ta pral rive genyen yon aktivite ki te brate, oubyen nou kapab di ki te avòte, paske pèp la pa melanje avèk bagay konsa. Katran aprè, gouvènman Jovenel Moïse la vin pibliye yon dekrè ki aksèpte ke moun kapab chanje sèks yo. Yon bagay ki rè trè mal pa popilasyon ayisyèn nan. Kèk jou aprè, anbasad Kanada a rive monte drapo òganizasyon sa oubyen kominote sa nan anbasad yo a. Yon bagay ke Ayisyen yo wè trè lèd. Yon lòt kote, Los Simpsons li menm, yo arive soti yon seri ke yo rele Pride. Yon bagay ke anpil entènot rive wè trè mal tou pou nou kapab di, keseswa Ameriken, Espanyòl, Dominiken, Meksiken e lòt ankò. Ebyen, sa pa rete la. Facebook li menm, li genyen yon fon lè w ap ekri yon piblikasyon, n ap ka gade fon an nan ekran an la, ke yo mete tout koulè yo. Ki vle di, menm sin masisi, madivin yo, se li menm menm ke nèg yo mete. Sa vle di, akansyèl la. Nou kapab gade byen nan ekran an, n ap wè tout koulè yo. Ou menm, lè w ap fè piblikasyon ou, n ap wè l nan dezyèm pati, kote pou kapab chanje fon kote w ap ekri a. E yo fè yon fason tou pou l kapab parèt touswit, pou se premye bagay ki atire atansyon w lè w ap fè piblikasyon an. Se sa k fè n ap mande si yon moun te konn itilize fon sa, pou ou menm ou ka chwazi, sa pral depan de ou menm pou w pa itilize l ankò, paske w ap itilize yon bagay ke ou pa konnen ki sa li vle di. Kòm bonis, lòt bagay ou pa ta panse, DJ Combo lage yon videyo kote li ap pale de yon nouvo machin li achte, ebyen li mete yon mayo ki gen egzakteman menm koulè yo, jiskaske yon fanatik rive mande l èske l soti nan klozèt la. Remy te ekri pou te di l konsa, T-shirt ou bèl wi, ou afiche w papa! Tout sa, se pou nou montre w kijan ou kapab viktim de yon bagay san ke ou pa konnen. An nou pran prekosyon. N ap di ou mèsi paske ou t ap gade videyo a. Babay, a la pwochèn pou yon lòt moso videyo. Tchaw!